Alelouya. Gloire à Dieu. Bon, nou salye tout moun, kèlkeswa kote ke ou ye, kèlkeswa kote ke w ap tande nou, e nenpòt lè ou ta gen chans tande seyans sa a, ou seri de priyè sa yo ke nou lanse pou nasyon nou. Tou depan de lè w ap tande li, ke swa ou ta nan live la dirèkteman, oubyen se aprè. Donk, nou priye ke favè e gras Senyè a sou lavi ou. Donk, nou te kòmanse kanpe dan lapriyè pou nasyon ayisyèn nan, e ke Bondye mete l sou kè nou, donk, nou jis obeyi. Nou jis obeyi epi pou nou kapab kanpe nan brèch la pou nasyon nou. Epi nan lekti mwen, nan pòsyon de lekti mwen, epi nan li, epi m te nan Ezekyèl chapitre 22 vèsè 30, kote Senyè a t ap pale avèk sèvitè li Ezekyèl pou l te di, Je cherche parmi eux un homme qui élève un mur, qui se tienne à la brèche devant moi en faveur du pays, afin que je ne le détruise pas, mais je n'en trouve point. Ok, so, se an favè, se pa contre le pays. Donk, m pa konnen si gen moun se kont peyi a yo kanpe, si y ap priye Bondye kont peyi a, m pa konnen. Men Bondye li menm, nan dezi li, menm jan ke nou te wè sa yè nan, nou te wè sa yè nan 1 Timothée, je crois, 1 Timothée chapitre 2 verset 1 à 3, nou te wè ke sa ke Bondye li menm li vle, se ke tout moun, se ke nou priye pou tout moun. Ok, nou priye pou tout moun nan nasyon nou, pa sèlman nasyon nou, tout moun. Ok, men lòske nou pran nou pran pa sektè, nou pran e nasyon nou, donk nou priye pou tout moun nan nasyon nou, kèlkeswa moun yo ye, nou priye pou wa yo, nou priye pou gouvènman yo, nou priye pou otorite yo, nou priye pou moun ki gen pozisyon elve yo nan sosyete a. Paske yo gen monopòl la nan men yo, yo deside dè choz, yo fè dè choz. Donk, si nou priye pou moun sa yo, imajine ke Bondye touche kè moun sa yo, yo pa gen kè pyè k ap pèmèt yo fè mechanste. Yo pa kè de lòt moun, yo sèlman wè pozisyon yo, yo sèlman wè monopòl yo. Donk, si nou priye pou moun sa yo e Bondye touche yo, li kapab pèmèt moun sa yo kounye a kapab gen konpasyon pou moun, gen bagay yo p ap fè. Ou konprann? Donk, lòske nou priye pou moun yo, li bon. Li bon e sa, menm jan li te di l ankò nan 1 Timote 2, se nan avantaj nou, sa pèmèt nou viv pèzibleman nan peyi nou kote nou ye. Donk, nou konn prensip la, nou p ap pouse pi lwen san ke nou pa rantre dan lapriyè. Alelouya. Oh, alelouya, glwa. Dieu de paix, Dieu de gloire, Dieu de compassion, Dieu de miséricorde. Nou beni non w nan lè sa a, Pè Sen. Nou di w mèsi. Mèsi pou sa w ye, mèsi pou favè, gras ou anvè nou. E wi, deja, se gras, paske se yon favè imerite. Ka, an depi de tou, nou pa sispann, nou pa sispann atriste kè w, nou pa sispann atriste lespri w nan lavi nou, anpil fwa nan pawòl, nan aksyon, nan desizyon, nan konpwomisyon nou yo, nou atriste lespri w. Men, ou se yon papa ki pa janm abandone pitit ou. Ka si nou pèdi, w al chache nou, chè Senyè Dye, paske ou pa vle nou pèdi, sa pa nan plan w pou nou pèdi. Sèt, sa kapab rive, menm si sa pa nan plan w pou nou pèdi, men nou menm, desizyon yo ke nou pran yo, yo gen anpil enpak sou kote nou va fini etènite nou. Konsa, Pè Sen, nan seri de priyè sa a, nou envite w ankò yon fwa, nou envite w, Sentespri de Dye, pou gide nou, pou kondwi nou, pou akonpanye nou. Kote ke jodi a, nou prale priye sou nasyon an. Deja nou priye pou lè 10 depatman. Yè nou te priye pou lèzotorite. Donk, chè Senyè Dye, la, mwen vle rantre nan priyè espesifikman pou chak grenn Ayisyen. Wi, pou chak grenn Ayisyen, kèlkeswa ran sosyal yo, kèlkeswa kote yo ye, yon priyè de konfesyon, yon priyè de padon, yon priyè de siplikasyon. Wi, chè Senyè Dye, Papa, souple, nou mande w gide nou. E nan peu de mo ke nou pral pataje, chè Senyè Dye, nan pasaj ke nou pral li, nou mande w, souple, Sentespri, mete pawòl nan bouch nou, oryante lespri nou, e pèmèt ke lespri nou kapab soumèt avèk ou, Lespri de Dye. Nou beni non w nan lè sa, nou egzalte non Toupwisan. Nan non Jezi Kri de Nazarèt, nou priye w, Senyè Dye. Alelouya. Yep. Donk, jan ke nou konnen deja, menm avan ke nou rantre dan la priyè, alò moun ki swiv nou, moun ki swiv nou, ki pote atansyon avèk seri sa, ou kapab konnen ke nou toujou ap pote yon kout meditasyon, nou pa eseye de long, tou sa, paske pa preche nou vin preche, se tou senpleman nou vle atire atansyon e enfòme w e eklere w an menm tan sur la parole, dans la parole, epi nou priye. Donk se sa nou vin fè la. Donk, kote n ap mennen w jodi an, n ap mennen w dabò nan Matye chapitre 9, epi m pa pral li anpil vèsè pou ou jodi an. Se sèlman vèsè 9 la ke m pral li nan Matye chapitre 9. Mwen va li vèsè 9 la pou ou. Donk, sa ki pase? Pa bliye ke pandan kèk jou, nou non sèlman nan peryòd de seri de priyè sa, nou toujou, nou gen yon ide ke nou t ap pale sou li ki se idantite. Mwen sonje ke avan, idantite ke nou te wè avèk ou, se te Jezi Kris li menm. E yè, nou te wè ansanm avèk ou Moyiz, ki te aksepte kite palè wayal la pou l te al nan esklavaj. Lèske l vin rekonèt idantite l, li vin konn kiyès li ye. Paske nou te di w deja, lòske ou konn idantite w, sa ba w yon objektif, sa ba w yon rezon pou viv, sa ba w yon rezon pou goumen, yon rezon pou fè efò, paske ou konn kiyès ou ye, ou konn poukisa w la, ou konn misyon w. Donk, pèsonaj ke nou pral wè ansanm avèk ou la jodi an, ki yon ti jan, se Matye. Matye, ki se youn nan disip yo ke Jezi te chwazi, ke misye se te yon tax collector. Donk, alò, si w antre nan sous, nan istwa jwiv lan, moun tax collector sa yo, pèp la, rès nasyon an, gen anpil pwoblèm avèk moun sa yo, yo gade moun sa yo trè mal. Paske yo wè moun sa yo se moun ki asosye yo ansanm avèk yon nasyon k ap oprese yo, yon nasyon k ap toupizi yo, yon nasyon k ap peze yo. Paske y ap travay pou Women yo. Ok, donk Matye se te youn nan moun sa yo. Donk pèp Izrayèl la, e nan nenpòt espas, ok, ke Matye te ye a, moun nan sektè l la pa t gen bon lè ansanm avèk li, paske yo te konsidere moun sa yo ki se tax collector yo kòm de moun prèske menm jan avèk, menm jan yo te konsidere Samariten yo kòm moun enpi yo, paske si yo kapab mete tèt avèk Women yo k ap toupizi pèp la, donk moun sa yo kisa yo p ap fè? Donk, e se mesye sa nou pral gade jodi an. Nou te wè Jezi ke Satan, malgre Papa a di, ou se pitit mwen, nan sila ke mwen mete tout afeksyon mwen, sa pa t anpeche ke Satan te eseye mete dout, ok, pou l te vin eseye e pyeje Kris, menm jan l te pyeje Èv nan jaden an. Li di, si ou se pitit Bondye vre, fè wòch sa a tounen pen. Donk, li toujou ap mete nou nan pozisyon, ok, pou li fè nou panse ke nou pral fè de bagay ki nan avantaj nou, ki bon pou nou, o pansan ke se zye nou l ap louvri, epi se nan tenèb li l ap plonje nou ansanm, e l ap plonje nou ansanm avèk li. Donk, ann nou gade, Matye chapitre 9 vèsè 9, kisa l di nou? De là étant allé plus loin, alò sa vle di ke se yon istwa ki kòmanse pale depi nan vèsè premye, e sa se yon kontinwite ke li ye. De là étant allé plus loin, Jésus vit un homme assis au lieu des péages et qui s'appelait Matthieu. Il lui dit, Suis-moi. Cet homme se leva et le suivit. Cet homme se leva et le suivit. Donk, Avan, ok, avan menm ke m antre nan detay sa a, ke m twouve ki dwòl nan apèl sa a, m pral li de lòt pasaj ansanm avèk nou, afen ke, paske m pral melanje yo ansanm, ok, paske se pou sa m pral li lòt de pasaj yo, epi pou n kapab just kontinye nan sa n ap pale a. E lòt pasaj ke m vle li pou ou, se Actes chapitre premye vèsè 14, Actes chapitre premye vèsè 14 ki di nou, Tous d'un commun accord persévéraient dans la prière avec les femmes et Marie, mère de Jésus, et avec les frères de Jésus. So, sa se Actes premye 14. Actes 2 premye, ki sa di nou? Le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Donk, la, e poukisa m li Actes chapitre premye ki di nou ke yo te ansanm e nan yon menm espas, yo t ap priye, yo t ap pèsevere dan lapriyè. Poukisa? Se paske sa m pral di de Matye a, m santi ke li gon koneksyon ansanm avèk yon sèl pwen ladan l ki se yon grangou. Yon grangou. Ok, lè m di yon grangou, paske lè nou li Actes chapitre premye, se kote ke Lik ap pale kote ke Jezi nan dènye moman li avèk disip yo, pandan 40 jou aprè rezireksyon li, e ke li te di disip yo pou yo te rete a Jerizalèm, pou yo te tann, ok, pwomès Papa a ki se Sentespri a. Donk, mesye yo pa t sèlman chita, y ap tann Sentespri, men yo di w ke yo te toujou ansanm dans le même lieu, dans la chambre haute, yo te toujou ansanm dans la prière. Kisa m vle fè w santi la, se ke yo pa t sèlman, ok, Espri a ap vini, lè l vini, l vini, men ou santi ke moun yo te gon grangou. E ankò, 10 jou aprè Jezi fin monte, ki pral senkantyèm jou, ki se Pannkot la, yo di w ke mesye yo, yo ankò la, yo de commun accord, yo nan menm lye, de commun accord, y ap priye, yo, sa vle di ke yo pa sèlman rete chita ap gade, ap tann, men y ap priye, ka lòske w priye, priye se rantre an konvèsasyon avèk Dye, priye se chache entimite, koneksyon avèk Dye. Donk sa vle di ke mesye ap priye, yo rete, mesye dam yo alò, y ap priye, se ke yo gon grangou pou yo kapab resevwa, yo gon grangou pou y ap tann pwomès Bondye a. Donk, poukisa m pran tout bagay sa a? Se paske sa m pral di de Matye a, m santi l gon koneksyon, jan m di nou an. Yon grangou. Paske, an nou imajine, pa bliye ke pèp Izrayèl la te toujou konnen gon Mesi k ap vini. Pèp Izrayèl la te toujou ap tann yo, e sa yo ki pa kwè nan Jezi jounen jodi a, paske jodi a yo gen sa yo rele jwif òtodòks e mesyanik jwif. Donk mesyanik jwif yo menm yo kwè nan Jezi, men jwif òtodòks yo menm yo pa kwè nan Jezi. Ok? So, moun yo te toujou ap tann yon Mesi. Donk, Matye konn idantite l antanke pèp de Dye, ka yo, Izrayelit yo, yo konnen kisa ki rezève pou yo, yo konnen plan Bondye pou yo. Men mentenan, malgre Matye konn idantite li, li konn pwojè e plan Bondye pou yo antanke nasyon, antanke li menm, antanke yon endividi, ok, li konnen ke Bondye gon plan pou li. E l konnen ke Bondye gen de grann choz ke l vle fè pou yo. Men sa pa etone ke pandan ke Mesi a poko vini pou Matye tonbe nan taks kolektè. Donk, sa ke m vle atire atansyon lan, se ke Matye oblije ap fè yon jan pou l viv, l ap bwase, l ap fè mwayen l, men pandansetan yo toujou konnen ke Mesi a ap vini. Donk, sa ki etranj nan bagay la, pou m di w, sèt, Matye, pandan ke l ap pran taks pèp la, l ap toupizi yo ansanm avèk Women yo, men li gen yon bagay ofon de li menm ke l ap chache, ke l ap tann, paske sa l ye, sa l ap fè a, sa l ye, nan sa l ye kounye a, li konnen ke sa pa objektif final li. Li konnen ke sa pa bi iltim li, paske li konnen antanke Jwif, li konnen ke yo menm yo gen yon bagay espesyal, Bondye gen yon bagay espesyal pou yo. Alò, poukisa m di l dwòl? Paske imajine w, ou chita, w ap travay, w ap fè kòb ou, w ap bwase. Gon nonm k ap pase, pase nonm nan ap pase, pa ke se yon nonm ou konn abitye wè deja, ou konprann? Nonm nan ap pase, epi pandan nonm nan ap pase, li just rete l gade w, li di w swiv mwen. Ou pa konn moun nan, sa vle di ke eseye rantre nan anbyans lan. On moun ou pa konnen, ou chita w ap regle afè w, biznis ou ap fè lajan, epi moun nan sot kote l soti, li parèt sou ou, li di w swiv mwen. Swiv mwen. Matye, ok, Matye, swiv mwen. That's it, epi l fini wi. Li pa kòmsi te antame yon konvèsasyon dabò, sesi sela, l t ap di men sa m ap fè, men kisa sa, men kisa sa. Li just parèt epi l di swiv mwen. Epi lòt la li menm kisa l fè? Cet homme se leva et le suivit. Matye jis leve epi l swiv Jezi. Sa etranj. Sa etranj paske rantre, sa ke m di w antre, eseye rantre nan sèn nan pou wè, ou yon moun ki parèt devan w, ou nan biznis w ap fè kòb epi l just parèt li gade w, li di w swiv mwen. Donk sa etranj. Donk sa ke mwen vle di w poukisa m te li Ak la, se paske an depi de tou, anndan Matye, ok, anndan Matye te kapab toujou genyen yon, alò anglè a kab di yon expectation, sa vle di ke li te toujou ap tann, li te toujou an atant. Se kòmsi gaz la la depi dife annik, depi alimèt la annik pase, ou konprann, gazolin nan li pran dife. Donk se kòmsi Matye sèt li chita l ap pran taks pèp la, men anndan Matye l ap tann yon bagay. Anndan Matye li swaf yon bagay. Anndan Matye li grangou yon bagay. Se ke sa l ap fè a, li pa, nanm li, espri l pa vrèman ladan l. Li jis ap fè l kòm yon pastan. Se kòmsi, sèt, antanke kretyen, ou gen yon objektif, ou genyen yon misyon. Men si w poko konn misyon w, paske misyon w si w li pawòl Bondye, antanke kretyen, m kwè Lespri Bondye ap louvri zye w pou l fè w konn misyon w e objektif ou. Donk, ou sèt ou ka kretyen epi ou just nan tout bagay, w ap regle afè w, w konprann, w ap etidye, w ap vwayaje, w konprann, w ap antreprenè, w ap CEO, w ap fè kòb, w ap bagay sa yo, men w pa janm antre nan plan vrèman pou akonpli, w konprann, plan ke Bondye gen pou desten w lan. E le jou ke Bondye rive sou ou, li rele w, e istwa klè, gen anpil moun nou konnen, w konprann, ki te sesi, ki te sela, ki te gen sesi, ki te gen sela, men Bondye rele yo, genyen Bondye rele e nan ministè a plen tan. Ok, gen moun Bondye rele nan ministè a plen tan, menm si l t ap travay, se kite travay la, sèvi Bondye, epi Bondye ap pran swen w. E donk, m pa konn kouman l fè l, men li pran swen yo nan fason pa l. Donk, se la m vle di w ke li toujou enpòtan pou konn idantite w. Matye, sèt, Matye t ap touche taks, pran taks pèp la, avèk Women yo, men m kapab ilistre, m kapab panse ke Matye, an depi de tou, Matye te gon grangou, Matye gon bagay li t ap chache, Matye gon bagay li t ap tann. E yn fwa ke Jezi di, e Jezi annik di Matye, swiv mwen. Matye annik leve l swiv li. Se kòmsi alimèt la pase, gaz la te tou, gazolin nan te tou la, epi l pran dife. Se ke gon bagay ki fèt anndan Matye, ki pouse Matye a swiv Jezi san poze kesyon. Vwa di yon bagay, paske Kris di, Mes brebis connaissent ma voix. Mes brebis entendent ma voix. Et ils me suivent. Et elles me suivent. Alors, ok, brebi yo tande vwa Kris e yo swiv li. Donk, Jezi annik di Matye swiv mwen, Matye annik tande vwa a, li swiv mèt la, paske e bèje a, brebi an konn vwa bèje a, yn fwa ke bèje a pale, brebi an tande e l konn sa se vwa mèt li, e l ap swiv li. Donk se sa k pase. Lè w konn moun ou ye, lè w konn kiyès ou ye, lè w konn idantite w, il suffit ke w wè yon moun, paske gen yon pwovèb ki di, kabrit tomazo, menm pli, e menm plim, menm plimaj. Ok? Kabrit tomazo, menm plim, menm plimaj. Donk, yo, yn fwa ke ou yon moun ki konek, yon moun ki nan menm liy avè w, yn fwa ke w wè l, nou konekte. Donk, yn fwa ke Matye tande vwa sa a, li swiv Jezi. Paske aktivasyon an fèt, paske Matye te grangou, Matye gon bagay li t ap tann, e yn fwa ke dife a rive, Matye limen. Donk, li enpòtan ankò yn fwa, se kapab petèt dènye pase m fè sou nan kesyon idantite a. Ankò nou te wè Kris, te kòmanse avèk Kris, nou te pran Moyiz, e jodi a nou wè Matye. Donk, nan vi nòmal, jodi a, nou menm, mwen menm, Chak moun k ap viv gon idantite. Men èske w konn idantite w? Èske w konn idantite w? Paske se idantite w, ankò mwen di w, k ap pèmèt ou lokalize w, k ap pèmèt ou balanse w pou w pa agoch, adwat, pou konn kiyès ou ye, pou konn kote w soti, kote w prale. E si w li Bib ou, ou priye, ou chache prezans Bondye, w ap li de Jenèz a Apokalips, donk ou va wè kisa Bondye di w, kote w soti e kote w prale. Tou depan de chwa, desizyon w pran pandan w ap viv jodi a. Donk, se konsa. Ebyen, san plis pale, nou pral rantre dan lapriyè. Nou pral rantre dan lapriyè paske se pou sa nou la. Nou fè ti pale a. Jan ke m di w pou pote ti limyè osi, tou sa, eklèsi, ankouraje yon moun. Men esansyèl la, nou la pou nou priye. Nou la pou nou priye pou nasyon nou. Nou la pou nou priye pou pèp nou. Donk nou pral priye. Nou pral priye Bondye nan lè sa. Nou pral priye Senyè nou nan lè sa. O non de Jezi Kris de Nazarèt. Alelouya, glwa. Nou pral priye. Dieu de gloire, Dieu de paix, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Alpha nou, Omega nou. Nou di w mèsi nan lè sa, chè Senyè Dye. Mèsi paske ou ba nou fado sa, Pè Sen. Se pa ke nou ka pote l. Ah non, se pa ke nou ka pote l, chè Senyè Dye. Men se paske ou di nou, venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Poze sou ou tout sousi nou yo, paske se ou menm k ap pran swen nou, se sa pawòl ou di nou, chè Senyè Dye. Depoze sousi nou yo, ebyen, chè Senyè Dye, nan lè sa, nou pwoche ankò yon fwa avèk pèp ayisyen an, chè Senyè Dye, kote ke nou vin depoze nan pye w, chè Senyè Dye, idolatri nou yo. Nou vin depoze, chè Senyè Dye, imoralite nou yo, chè Senyè Dye. Nou vin depoze enjistis nou yo, Pè Sen. Nou vin depoze maji yo. Nou vin depoze ipokrizi yo. Nou vin depoze hèn yo. Nou vin depoze, chè Senyè Dye, mechanste yo, Papa. Nou vin depoze rankè yo. Nou vin depoze, chè Senyè Dye, oh, tout sa, Pè Sen, ki fè ke nou pa kapab gon inyon, chè Senyè Dye, avèk frè nou e sè nou yo, chè Senyè Dye. Nou gen, jan ke nou di la, gwo kè, lòske nou wè yon frè nou ap fè pwogrè, chè Senyè Dye, Papa ki nan syèl la, nou konn ap ede moun nan, Pè Sen, men yon fwa ke nou wè moun nan ap fè efò, l ap evolye, bon, nou gentan tounen kont li, Pè Sen, e pafwa nou menm rive nan pwen pou nou tiye, chè Senyè Dye, nou rive nan yon pwen, Pè Sen, kote nou vin kanibal, kote nou vin inimen, chè Senyè Dye, ka nou t ap gade nan ane ki pase yo, yon dam ki te pran mari l pou l te mete l nan doum. Adye papa. Sa vle di ke nou rive nan yon nivo kote ke nou vin tounen kanibal. Se kòmsi konsyans nou mouri. Se kòmsi, chè Senyè Dye, m pa epanye tèt mwen, paske lòske m di pèp ayisyen, mwen se ayisyen, mwen enkli ladan l. E priyè sa, chè Senyè Dye, favè sa ke m ap mande w, konpasyon sa, gras sa, padon sa ke m ap mande w, chè Senyè Dye, li pou mwen, li pou chak grenn Ayisyen, kèlkeswa kote yo twouve sou planèt tè la, chè Senyè Dye, ka lòske sèvitè w Danyèl t ap pwoche devan w pou l t ap prezante w peche pèp la, li t ap konfese peche pèp la, li te mete tèt li ladan l, paske li pa epanye antanke Jwif. Ebyen, chè Senyè Dye, mwen pa epanye antanke Ayisyen nan sa m site yo la, paske li anbrase m tou antanke Ayisyen. Menm si, chè Senyè Dye, se pa bagay m konn fè, jan de bagay sa yo, men mwen enkli ladan yo tou, chè Senyè Dye. Se pou sa, mwen priye ou, chè Senyè Dye, mwen pote yo nan pye lakwa nan lè sa a, Papa, pou kapab fè nou gras, ka pawòl ou di nou, chè Senyè Dye, nou kapab pwoche devan w avèk asirans, paske nou konnen, chè Senyè Dye, ou va fè nou gras, ka nou genyen yon entèsesè, ka nou genyen yon avoka nan prezans ou, ki se Jezi Kris de Nazarèt, ka li menm, se pa ke nou inosan non, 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 non. Menm jan moun yo di, gras la gratis, gras la free, gras la pou piyay. Wi, se vre, gras la pou piyay, men se paske gon nonm ki te aksepte peye pri a. Pa gen anyen ki free, pa gen anyen ki gratis. Si w jwenn yon bagay gratis, ou benefisye yon bagay gratis, se paske yon lòt moun peye l pou ou deja. Ebyen, nou menm jodi a, k ap banbile nan gras, e gen moun menm ki pran gras la menm, yo fè l tounen yon kouvèti pou yo fè tout salte, tout tenten, au nom de la grâce. Men m konnen ke lòske ou pran san Kris la, lòske ou pran sakrifis Kris la, lòske ou pran kwa Kris la, ou pase l anba pye w, alelouya, m konnen ke konsekans lan, li p ap dous pou ou. Ebyen, chè Senyè Dye, nan lè sa a, nou pote yo devan w, nou pote èn nou yo ankò, nou pote move langaj nou yo, move pawòl nou yo, nou pote inyorans nou yo. Ka m t ap gade yon nonm ki t ap pale, ki t ap di se paske yo t al fè degre yo nan palè Sans Souci, se sa k fè kowona pa anvayi Ayiti menm jan l anvayi lòt kote. Men chè Senyè Dye, lòm nan enkonsyan, lòm nan, chè Senyè Dye, li avegle, Papa m ki nan syèl la. Bon nasyon ki nasyon, bagay sa fè gwo ravaj. E lòt kote an Afrik, mwen gen zanmi m Burundi, e kowona antre Burundi. Kowona pa fè ravaj menm jan l fè ravaj nan Etazini, nan lòt kote. Kowona antre kèk kote nan an Afrik yo, ou pa tande l fè ravaj menm jan l fè ravaj nan lòt peyi ewopeyen yo. Donk, moun nan li menm, l ap chache yon bagay, menm jan pèp Izrayèl la nan dezè a, ou te fin delivre yo ann Ejip, men yo te bezwen yon bagay. Se sa k fè yo te fè yon vo dò pou yo te di men Bondye a. Sa vle di ke yo toujou ap chache yon bagay pou yo atribiye avèk yon bagay ki fèt pou yo, men san rekonèt ke la main de Dieu est là, san rekonèt ke Bondye toujou sou twòn li, li anyen pa echape l. Alò, m mande w padon, chè Senyè Dye, pou inyorans moun sa a. M mande w padon, chè Senyè Dye, pou moun sa a ki pran favè sa a ke w akòde nou, pwoteje nou an, pou l atribiye l avèk lèzespri sal, lèzespri enpir, lèzotorite de ce monde, chè Senyè Dye. Mwen mande w padon, chè Senyè Dye. Mwen mande w padon pou inyorans nou. Padon, chè Senyè Dye, Papa, souple, gen pitye pou nou. Pè Sen. E konsa, Papa, mwen konnen san Jezi a ki te vèse kapab lave nou. San Jezi a ki te vèse kapab pirifye nou e l kapab fòtifye nou. Menm jan chan an di, san sa a, li ban mwen fòs jou apre jou, m p ap janm pèdi pwisans. San sa a, li ban mwen fòs jou apre jou, m p ap janm pèdi pwisans. E se pa sèlman fòs ke san sa ban nou, li ban nou, li lave nou, san sa lave nou, san sa pirifye nou, alelouya, san sa blanchi nou, emèn, plus blanc que la neige. Sa k fè lè nou chante nan prezans ou, blanc, plus blanc que neige, lavé dans le sang de l'agneau, je serai plus blanc que la neige. Seyè Dye, pase nou nan san ou, menm jan nou pase pwason nan farin pou nou fri, pase nou nan san, Seyè, blanchi nou, pirifye nou, pèp ayisyen, kèlkeswa kote nou twouve nou nan kat van de la tè. Chè Senyè Dye, soufle sou nou, soufle sou nou, menm jan ou te soufle sou zosman deseche yo nan vale a, ou te rasanble yo, chè Senyè Dye, nou kapab rebati, nou kapab rekonstwi, il suffit, chè Senyè Dye, ke nou jwenn favè devan w, il suffit, Papa, ke nou jwenn gras devan w, il suffit, Papa, ke w di nou rebati, ka ruin Jerizalèm yo te livre, men w te itilize dè sèvitè pou te rebati tanp, ou te itilize Esdras, chè Senyè Dye, e ou te itilize Neyemi pou la rekonstriksyon dè miray, chè Senyè Dye, Papa m ki nan syèl la, ankò nou la, pwojè Neyemi an, li ankò posib pou Ayiti, pwojè Neyemi an, li ankò posib pou Ayiti, pwojè Neyemi an, li ankò posib pou Ayiti, chè Senyè Dye, souple, Papa, tanpri, pitye, fè nou gras, Senyè, fè nou gras, Senyè Dye, e kounye a n ap priye, chè Senyè Dye, pou nenpòt chenn ki mare pèp sa, nenpòt chenn, Pè Sen, ki anpeche nou wè, nenpòt chenn, Pè Sen, ki nan syèl la, mond e dye syèk sa, prens syèk sa, li avegle tout moun. Tout moun ki ankò esklav, li avegle tout moun, chè Senyè Dye, ki pa antre anba zèl Jezi, li avegle tout moun ki pa gen san Kris la lave yo, li avegle tout moun ki pa gen Espri Bondye ap gide yo. Se pou sa, chè Senyè Dye, Nou mande w louvri zye yo, kase chenn yo souple, ranvèse otorite, alelouya, ranvèse otorite yo nan lavi yo, o Pè Sen, k ap domine, ki pran yo an esklavaj. Se sa k fè, Pè Sen, nou mande w pèmèt ke dè vi kapab transfòme otravè de priyè sa a. Pèmèt ke dè vi, ke san Kris la, ke Lespri Bondye kapab touche dè vi ki gen chans tande moman de priyè sa a, chè Senyè Dye. Ke Lespri w kapab aji, ke Lespri w kapab transfòme, rejenere. Pè Sen, m p ap sispann priye. Tout tan m pa wè yon chanjman, m p ap sispann priye. Tout tan sa pa chanje, m p ap sispann priye. Tout tan sa pa chanje, m p ap sispann priye. Ka menm jan ou te bay ilistrasyon sa, dam sa ki t ap annuiye wa a, ki t ap ede nwi wa a, mwen te di wa a te oblije fè yon jan pou l ba l jistis, paske li konnen yon fwa ke l ba l jistis, l ap ba l lapè l. Ebyen, chè Senyè Dye, tout tan nou menm nou pa jwenn jistis, lè m di jistis, sa vle di ke yon chanjman, yon transfòmasyon, yon rejenerasyon pou nasyon ayisyèn nan, chè Senyè Dye, m ap kenbe la, m ap kontinye, e m konnen ou gen dè sèvitè, dè sèvant un peu partout dans le monde k ap fè menm bagay la, chè Senyè Dye, Papa, paske nou konnen se ou menm sèl ke nou genyen, e ou se sèl espwa. E menm jan nou tande, Anpil Ayisyen ap vole, ap sote ponpe paske gen Biden ki prezidan Etazini. Alò m pa konn pou yo, men mwen menm m te wè Obama te la, lòt sa k te demokrat avan yo, m pa t wè sa yo itil nou. Mwen menm tou pèsonèlman, e sa k te la a, Donald Trump lan, m pa wè sa l te itil nou, e m pa wè sa l itil mwen. Donk mwen menm tout sa ke mwen ye, pase, travèse, kote m soti, kote m ye kounye a, se gras ou, se favè w, se ou k toujou itilize moun, mete moun sou wout mwen, beni m, ki fè m kote m ye a la. Donk chè Senyè Dye, ke se youn, ke se lòt, se biznis pa yo, pase mwen menm se ou menm ki wa sou lavi mwen. Donk nenpòt jan sa ye, w ap renye, nenpòt jan sa ye, w ap renye, ka Ayiti, chè Senyè Dye, sa se afè pa w li ye. O, ke yo dakò l, ke yo pa dakò l, ke yo aksepte l, ke yo pa aksepte l, ke yo konprann li, ke yo pa konprann li, Ayiti se zafè pa w. E ou fè sa w vle, ou granmoun, ou se Bondye. Nou beni non w nan lè sa a, nou egzalte non w, Papa. Pran kontwòl, domine, renye. E ke volonte w fèt sou pèp ayisyen an, menm jan li fèt nan syèl la. Alelouya glwa. Mèsi Pè Sen. Se pri kè nou devan w nan non Jezi Kris de Nazarèt. Alelouya glwa. Mèsi Senyè. Glwa a Dye. Donk se te byen. Nou te kapab kanpe nan lapriyè. Menm jan nou di li. Senyè ap chache yon moun ki pou kanpe, pou entèsede pou nasyon an, pou pa detwi. Nou la, e nou konnen ke gen de frè, de sè, un peu partout, jan nou toujou di, k ap entèsede pou nasyon an tou. Donk, nou toujou vle fini konsa. Ou menm ki ap tande nou, ki poko bay Jezi Kris lavi yo. Jodi a kapab moman, enstan sa kapab se enstan pa w la pou pran yon desizyon, pou bay lavi w yon sans, pou gon bi nan lavi w ka konnen idantite w ankò nou di se enpòtan. Donk ou menm ki poko konnen Jezi, ki poko remèt Jezi Kris lavi w, ou kapab chwazi fè l kounye a. Se pa se bon, se pa yon gwo bagay ou pral reyini 10 milyon moun pou sa. Kote w ye a, kote w chita, ou kapab remèt Jezi Kris lavi w. Ou kapab remèt Kris lavi w kote w chita a, kote w kanpe a, kote w kouche a. E se aksepte ke, rekonèt ke ou son pechè, rekonèt ke san Jezi ou pèdi, rekonèt ke san Jezi, e nou gon jan nou di l lakay nou, kafe w ap koule avèk ma. E fè l konnen ke ou bezwen l nan lavi w. Fè l konnen ke ou bezwen l chanje w. Fè l konnen ke ou bezwen l lave w. E ouvè pòt kè w ba li, di li rantre, pran kontwòl, domine, renye sou lavi w. E konsa li va antre, Lespri l va vin pran plas nan lavi w. Epi chache yon legliz, e priye pou Senyè a mete yon legliz sou kè w, e oryante w vè yon legliz kote ke yo va fè swivi ansanm avèk ou, batize, tou sa, ka, mwen toujou di se dezyèm pa a, ou aksepte Kris, ou batize, epi ou grandi dan la pawòl. Grandi dan la pawòl, epi se sa, etènite byenerez, otan ke ou pèsevere, ou rete fèm, ou gade lafwa, donk etènite byenerez se pou ou. E ou menm tou, ki pa chwazi fè li, donk n ap priye afen ke yon jou Senyè a va louvri zye w, li va pèmèt ou konprann. Paske plan l, se pa pou pèsòn pèdi, men se pou tout moun parvenir à la vérité. Donk, ke favè Senyè a avèk ou, ke Bondye beni w, ke l gade w, ke Bondye tounen fas li sou ou e ke l akòde w gras li. Ke Bondye kapab fè fas li briye sou ou e ke l va ba w lapè, li menm ki se Prens de pè. Se pa pè menm jan lemonn bay, men ke kè w pa twouble. Fè Bondye konfyans e met lafwa w nan Jezi. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Babay.